Bonjou, bonjou, kijan nou ye la? Good morning. M fenk leve la, m ouvri grenn je m, epi bon. On rèv wi m t ap fè la. Nan rèv la m wè li di m konsa m kite kwabosal Facebook la. Pase Facebook se li ki kwabosal la. Menm lè m pa konn kwabosal, men yo di konsa, si ke ou wè Facebook, ou pa bezwen konn kwabosal. Pase se ladan ou jwenn tout sòt de machann, tout sòt de moun. M ap oblije retire tèt mwen sou Facebook, m voye kò m yon lòt kote. M pa ka pou rete ap pran sant, move sant 24 sou 24. E lè pou m upgrade tèt mwen, pou m retire kò m nan kwabosal la. Ou pa konprann? Paske se yon bagay ke m pa ka konprann. Moun yo ap di ke yo santi bon, yo sesi, yo sela. Men ou kapab pran sant kwabosal la sou yo. Se sa m di nou toutan. Ou te mèt gen lajan, ou te mèt sesi, ou te mèt sela. Sa w ye w ap toujou sa. W ap toujou sa. Moun yo fè Facebook santi. Yo fè Facebook santi pwason, santi kri. Ayisyen an kote l pase. Men penan yo, fò yo pran kwabosal la. Yo, se kòmsi yo kite an Ayiti, men yo pa janm kite kwabosal la. Yo pran kwabosal la, yo fout nan malèt yo pou y al nan lòt peyi avè l. Gen de betiz sal, gen de vye pawòl, gen de jan y ap aji. Ou kapab wè se machann kwabosal yo ye. Oh! Mezanmi. Gen de betiz. Epi lòt la menm ap di, oh, ou di plis betiz ke mwen, ou plis sal ke mwen. Oh, ou gen plis pawòl sal ke... Non. Nou tout fè kaka. Nou tout ap fè kaka. Depi w ap denigre lòt, w ap di yon seri de bagay, nou tout k ap fè kaka. Ou di betiz, men w pa t konnen si lòt la te ka di plis betiz ke ou, ou vin rele, oh anmwey, bouch sal, non. Li di kaka, ou di kaka, nou tout di kaka. Se bann machann kwabosal, ni fanm, ni gason, machann kwabosal. Yo brile kwabosal, men kwabosal la toujou ap viv andedan yo. Sa vle di kwabosal pa janm ka mouri, kwabosal pa janm ka brile vre. Ou brile kwabosal, li pral reviv nan anndan yo ankò. Ou pa ka tiye kwabosal anndan yo. Oh! Oh! Mezanmi oh. Bon, fanmi m fè m naso. Poukisa se pa DBM ki te fè m, Senyè? Pou m pa ta nan bay voksal sa. Pas, oh! Sa fè wont. Pa pli fò nan yo, 99 pousan nan yo. M pa wè kiyès nan yo y ap rele modèl, sesi, sela. Pa gen youn nan nou k modèl. Sa k di betiz lan moun de byen, sa k di betiz la sal, sa ki legliz, epi se betiz k ap sot nan bouch yo, pa gen okenn bon egzanp. Yo tout se moun sal, y aji kouwè moun sal. Sa k di ki rich, o wi yo sot Pòtoprens, yo sot sesi, yo sot Pòdepè, yo sot Naso, yo sot se. Egzanp m ap ba ou, yo tout se moun sal. Yo sot nan gran peyi, yo sot nan ti peyi, yo nan se sesi. Epi m santi ke m nan moun sal la tou paske fò m retire kò m nan Facebook. Fò m retire kò m nan Facebook. M pa vle nan pami kwabosal la. Bon, m pa menm konn kwabosal epi pou m al pran blam pou m bay kwabosal. Shit. Yo tout, wi. Epi yo tout gon defo. Men yo pa janm wè defo yo. Sa k ap fini sou Facebook la. Ou ka wè y ap fini. Lè m di fini, se pa kòmsi moun ki meprize yo non. Y ap fini jan yo itilize kò yo, bagay yo met sou kò yo, y ap fini, bagay la ap manje po yo, manje figi yo, manje bouch yo, manje anndan yo, yo gen bri y ap fè avèk bouch yo, avèk kò yo, gon jan yo mache, ou kapab wè kò yo prèske fin give up. Figi yo give up, kò yo give up, djòl yo give up, kò yo give up. Gen yon bri y ap fè lè y ap pale, oswa lè y ap mache, oswa lè y ap sesi. Woy. Non, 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 non. Facebook pa pou mwen ankò non. Trè byento fò m di Facebook goodbye. En en. Se pa Facebook non. Haitian Facebook la. Kounye a yo tout manbo, yo tout sesi, yo tout sela. Se mwen k fè pou ou, ou pa fè pou mwen. Se mwen k mete w sou moun, se pa ou menm. Se mwen k fè, ou pa fè. Nou pa bezwen w bò kote nou, Kwabosal la twò piti pou tout moun sa yo. Woy manman, m ap retire kò m nan Kwabosal sa papa. Li pa pou mwen. M pa eklere ase pou Kwabosal. M pa eklere ase, m pa bezwen eklere ase pou tou. Oh! Sa k di k rich, sa k di yo edike nan Kwabosal. Ayisyen, Ayisyèn. M pa menm batay pou m di wi Ayiti ap chanje. Ayiti p ap ken chanje. Ayiti p ap ken chanje. Antre l ap antre nan dlo, l ap antre nan tou. Se pa chanje pa ta ka chanje non. Men nanm sal sa yo, tout nanm sal sa yo, nanm kwabosal sa yo. Kote Ayiti pral ranje la? Kote pral ranje la? Yo bay manti. Yo di yo gen lajan, men yo eseye kokobe sa k pa genyen yo. Yo fèmen pòt menm pou tèt yo, avè di se pou yo t al ouvri pòt. Yo santi kri. Ou pa konn wè yon bann moun, yo gen rad byen chè sou yo, epi kan yo pase sou bò kote w, se bouche yo bouche tou non w, yo santi kri. Sa a di l konnen pase lòt la. Epi, m ap imajine si yo pa gade tèt yo lè yo fin fè live yo, lè yo fin fè show yo, lè yo fin pale. Yo foulay, je yo chèch. Nou sanwont, nou pa gen wont. Nou bay Ayisyen move non. Non, non, m fèk leve nan kabann mwen. M fèk leve nan kabann mwen. M poko menm leve, m leve pase m wè se yon rèv m fè, yo di m soti nan kwabosal sa. Li twò sal, li santi kri. Voye kò w yon lòt kote. Sa k te gen cham pèdi cham. Yon bann nan yo, wi. Yo sitèlman sòt. Gen nan yo fin rive, yo fin monte, wi. Epi yo lage tèt yo anba pye w, yo pèdi valè yo. Epi, ay frekan pa w. Yo te mèt santi kri. Epi se ou y ap gade mal wi, se y ap fè kòmsi y ap bouche nen yo pou yo pa pran sant ou. Men, sant santi anba tou, anba djòl yo, anba tou nen yo wi. Men yo fè kòmsi yo pa pran sant li, lè y ap gade w y ap fè, hum. Non, se sant djòl ou, se sant bouda w, se sant ou, se sant kò w, pase w aji twò an kaka. Nou fè Haitian Facebook la gen move sant. Yo di abiye chè, yo santi kri. Yo di abiye chè, yo pa pli mal ke yon moun ki pa menm gen yon rad, yon dola sou yo. Nou santi kri. Nou fè twòp bagay ki sal. Nou kraze, nou fin monte epi nou lage tèt nou anba. Epi men sa k rele moun edike a wi. Men sa k rele moun chè a wi. Men sa k rele moun ki rich la wi. Non. Wi, m fèk leve nan kabann mwen, m pa gen makeup, m pa gen anyen. Dayè ou kapab wè je m plen bagay ladan. Bote natirèl, bote natirèl. M pa gen plim je, m pa gen anyen. Bote natirèl. Epi se yo k konnen pase tout moun. Yo konnen pase tout moun. Yo konnen pase tout moun. Nou santi kri wi. Yo tout manbo, yo tout sesi, yo tout sela. Yo di betiz santi kri. Epi w ap gade moun yo k ap di betiz yo, ou pa ka wè yo. Yo san edikasyon, yo santi kri. Men se yo k konn di betiz pase tout moun, se yo ki klere pase tout moun, se yo k konn fè analiz pase tout moun, se yo k konnen pase tout moun. Fout gade tèt nou nan glas. Nou lèd, menm lè nou te a, figi nou ta pa gon ti bèlte, nou lèd, nou santi kri. Pli fò nan nou, pli fò nan nou, nou santi kri. Nanm nou sal. Y ap preche levanjil epi se yo k fè plis kaka. Yo di yo gen lajan, se yo k fè plis kaka. Yo di yo bèl, se yo k fè plis kaka. Nou santi kri. Nou bay moun kè plen. Enpe nan yo wi, yo fin rive wi, yo jwenn popilarite, yo jwenn atansyon, epi yo lage tèt yo atè boo. Epi y ap di yo eklere, yo save, yo pwòp, yo sesi. Nou lèd, nou pa eklere, nou santi kri. Nou pa sou moun. Moun ki konn moun nan, yo pa t ap mete nou bò kote moun. M vin wè se pa plas mwen sa. Fò m voye kò m yon lòt kote trè byento. Sa pa plas mwen. Dayè, moun pa ka vrèman pwomote avè nou. Sèl si yo renmen ret nan labou. Shit. Nou bay kè plen, nou fè moun wont. Moun ap wont di se Ayisyen, Ayisyèn yo ye. Antouka. Kontinye woule nan labou a, kontinye ap di betiz, kontinye ap di yon bann bagay sal, kontinye ap voye lòt moun di betiz pou nou, kontinye ap denigre tèt nou pou tèt nou, kontinye ap deplimen tèt nou pou kont nou. Oh, Bondye, menm lè si m ta mouri, m konnen fomi ap vin ban m nouvèl, kijan n ap fin deplimen sou Facebook la. Sa fè yo di, lanfè se sou latè li ye wi. Lanfè se sou latè li ye wi. Tout sa nou fè fò nou peye la. Lè y ap pale, gen de bwi y ap fè, gen de grimas k ap soti anndan yo, nan figi yo, nan kò yo. Yo sitèlman fè, yo fè yon bann tenten. Ban m rete swiv nou. Mwen menm m ap toujou monte di ti pawòl. Trè byento m p ap menm monte sou Facebook la la pou m vin ban nou konsèy. M pral lòt kote. Kote ki plis santi bon. Kote m ka avanse. Pase la, Haitian Facebook la, se kòmsi gon bagay k ap mare nou, nou p ap avanse pou n al pli lwen. Nou al pli lwen. E m pa vle ret nan labou a ansanm avè nou. M vle avanse. M ap batay pou m avanse. M p ap batay pou m antre nan tou. Pase nou menm, se nan tou nou renmen foure tèt nou. Si nou ta fè yon ti avanse, nou santi ke li twò lou pou nou, twòp bagay, nou pa ka handle li, too much for y'all to handle. Fò nou lage tèt nou bak ankò nan tou a. Bann sanwont. Bann 100 tèt. Epi n ap rele tèt nou edike, save. Save nada nou t ap di. Bèl grenn fanm se lè w pa bezwen met fo plim je, ou pa bezwen mete yon tatou nan figi w, ou pa bezwen bagay, ou monte, m fout al dòmi, m leve konsa. M poko menm lave figi m, pa gon mèd nan figi m. Je suis très belle. M bèl, m se yon bèl grenn fanm. Bann lanmerd. Fè yon bann grimas ak figi yo, ki fin fè yo pa menm ka pran souf, yo toujou gon bagay anndan yo, toujou yo. Epi pou m ta tiye tèt mwen pou menm jan avè nou, nou t ap fucking ri m, nou t ap ri m anpil. Mwen fyè pou moun mwen ye a. Epi fanatik yo tou, enpe nan yo se moun sal, moun santi kri yo ye tou wi. Pase si yo pa tande vye betiz sal, vye betiz santi, si moun nan pa aji kon yon moun sal, yo p ap gade l vre. Se pa sèl yo menm non. Gon bann fanatik, se Kwabosal yo soti. Sa ou bezwen nan yo menm? Se sa pou yo gade, se sa pou yo enjoy. Bann moun sal enpe nan yo. Ah, nou konn kiyès nou ye. Nou se moun ki abiye, men depi nou pase bò kot moun yo pran sant nou. Nou te mèt, bon, nou te mèt benyen, sant lan p ap sot sou nou. Li pa kapab. Li tache nan nanm nou, li tache nan san nou. Nou pa ka retire l, se pa fòt nou. Se pa fòt nou. I'm sorry. I'm very sorry. Jezi. Bon, menm Bondye pa ka ede nou. Menm Bondye pa ka sove nou. Menm Bondye pa ka retire nanm sal, nanm santi kri a nan nou menm. Menm Bondye nan syèl la pa ka retire sant kwabosal la nan nou menm. Donk sa m pral di nou la, nou fini. Antouka, bonjou, good morning, ayibobo.